Imaj sa montre de abèy ki chwazi riske pwòp vi yo pou ede yon gwoup abèy kòmanse konstwi yon nich pou yo ka abite ansanm kote yo pral kreye siwo nan nich sa a. Si w pran san w gade byen, gade imaj la byen, w ap wè kantite abèy ki nan nich la e sèlman de grenn nan yo ki kenbe tout de siy myèl la pou konstwi nich sila a. Sa montre n nou tout ka reyisi ansanm san youn pa oblije detwi lòt. E m sèten de abèy sa yo ki kenbe rès yo se de sa k pi fò yo, sa k pi pwisan yo ki fè chwa pou ede sa k pi fèb yo konstwi espas sa a k ap pèmèt yo tout al abite ansanm nan. Si nou menm lèzòm nou te konn itilize richès ak konesans nou genyen pou ede sa k pi pòv ak sa ki pa konn li yo, nou t ap kreye yon anviwònman kote nou tout t ap kapab viv ansanm ak nan lanmou. De abèy yo te ka toujou rete nan kwen ap kontanple fòs yo genyen ke lòt yo pa genyen pou etabli yon diferans antre yo ki ta pral kreye jalouzi ak èn. Men yo te kwè si yo tout ap viv byen, sa ap fè glwa ak fyète yo kòm yon gwoup kote tout moun ere ak disponib youn pou lòt. M swete ou medite sou imaj sa a e fè diferans nan jan ak fason w ap trete moun ki nan antouraj ou e pa bliye pataje videyo sa a pou lòt moun kapab pran leson abèy sa yo vle fè pase atravè imaj sa a. Pa bliye kòmante, pataje, like ak abòne avèk paj sa a ki se TapTap News.